Bondye beni nou, mes frères bien-aimés. Jodi a, yon ti refleksyon ansanm avèk ou. Si Jezi ta retounen maten an, a midi a, aswè a, èske w kwè ou prale? Èske w kwè ke ou gentan prepare pou vwayaj sa? Mwen kwè ke gen moun, si yo vle vwayaje, ale Ayiti, ale Brezil, Chili, Ozetazini, o Kanada, an Frans, jodi a menm yo kapab fè l. Paske yo gen posibilite, yo gen mwayen pou yo vwayaje kote yo vle. Gen Ayisyen aktyèlman la ki vwayaje a nivel mondyal. Yo gen viza, yo genyen pou yo ale kote yo vle nan mond lan. Men mwen vin poze w kesyon, e si Jezi ta retounen? Èske w kwè ke w ap ka patisipe nan vwayaj sa? Paske w bezwen yon sèl viza pou ale nan syèl, se asepte Jezi kòm Mèt e Sovè pèsonèl ou. Rete an kominyon avèk Jezi, paske Jezi pa lwen retounen. Ke Bondye beni w.